Premyèman, n ap remèsye nou menm jounalis ki chwazi fè yon gwo sakrifis jodi a pou n vin kouvri manifestasyon sa. E nou pa moun ki satisfè fasil, paske nou menm nou toujou ap chache lapèfeksyon. Jodi a nou t ap fè yon tès teren. E jan Ed te di nan kòmansman, n ap chofe pou n anonse pèp la ke batay nou pral mennen kont gouvènman santi kriminèl Ariel Henry, Rosemila Petit Frère, André Michel, Ricard Pierre, ansyen opozisyon santi ki t ap kraze peyi a, jodi a ki sou pouvwa, k ap vòlè, k ap piye. Jodi a n te vle tout moun konnen ke manifestasyon sa yo nou lanse se pou n lanse batay kont yo. Nou te vle jodi a lemond antye wè nou fè solidarite avèk moun Wanament. Moun Wanament k ap bay lemond antye yon leson la. Jodi a, nou vle tout moun konnen nan non Viv Ansanm, nan non G9, nan non G Pèp ki vin bay Viv Ansanm, nou vle lemond antye konnen ke nou ap sipòte moun Wanament e nou pare pou nou kanpe nan tout sans, ke l te ekonomikman, ke l te avèk zam ki nan men nou an, n ap sipòte moun Wanament. Paske sa k ap fèt la, se yon bagay k ap bon pou tout peyi an. E si sa moun Wanament ap fè a pa t bon pou peyi an, rasis dominiken yo pa t ap kanpe an kwa jodi a kont sa. Jodi a se sa nou t ap fè, nou pran lari a, nou teste teren an, nou chofe pèp la pou anonse ke nou pral goumen kont Ariel Henry. E nou vle lemond antye konnen n ap tou lanse mesaj la bay Ariel Henry. Batay nou pral fè a pa yon batay manifestasyon moun nan lari. E zam ki nan men nou, nou pral goumen avèk zam. Estrateji Ariel Henry te gen pou l te kraze tout batay nou te konn lanse yo, jodi a nou jwenn bout li. Se te itilize moun ki sanble nou. Itilize je pèp kont je nèf. E te sa k te konn fèt. Jodi a pa gen ni je pèp, pa gen ni je nèf. Gen Viv Ansanm. E mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, jodi a pou m ka kapote sistèm Ariel Henry an, melanje ak tout politisyen santi parèy li, jounalis santi tradisyonèl ki ap toujou ap kraze mouvman pèp la. Jodi a pou n fè goumen sa kont Ariel, si se a Satan pou m byen, m ap byen a Satan pou m goumen kont Ariel. Si se a Lisifè pou m chita sou menm tab m ap manje pou m goumen kont Ariel, m ap goumen kont li. Se sa k fè jodi a nou fè sa, gen Viv Ansanm, pa gen ni Jenèf ni Jefè. Ankò yon fwa, mèsi laprès, batay la fèk lanse, demen si Dye ve, rara m ap nan lari. E n ap tou anonse tout moun 30 septanm si Dye ve, n ap fè yon mès nan legliz Pèpetyèl sou Bèlè pou tout jenn gason, jenn fanm ki te mouri nan katye popilè yo pandan 5 an ki sot fèt la, nou t ap goumen antre nou yo. Nou pral fè yon mès nan memwa tout moun ki mouri yo, aprè sa nou ap nan lari. Epi jan l pase, l pase Ariel Henry poze w. Jodi a ou panse batay a zam sa ap pote yon solisyon pou peyi Dayiti? E nou pran endepandans nou avèk zam. Kontrèman, nou menm ki jounalis la fò n fè edikasyon pèp la. Nou fè moun kwè ke zam se yon move bagay. Zam nan lè l nan men w, ou konn poukisa l nan men w, li ka sèvi a yon pakèt bagay. Jodi a zam ki nan men nou an, nou konn poukisa l nan men nou. E se Bondye ki met zam sa yo nan katye popilè yo. Rezon avèk zam sa yo, se domaj gen kèk nèg ki pa t konprann reyalite zam ki nan men yo a, yo fè anpil moun ki sanble yo mal. Jodi a, wè, lè w tande diskou Izo, lè w tande diskou Jeff, lè w tande diskou Vitelòm, lè w tande diskou Lanmò 100 jou, ou wè se yon gwoup jenn gason ki pran konsyans epi ki di, e, moun ki sanble nou yo, nou p ap fè yo mal ankò. Moun ki sanble yo, n ap sispann kouri dèyè yo, epi nou pral goumen kont vrè ènmi nou yo. Sa vle di, zam ki nan men nou an, se li menm ki ka pote yon solisyon pou Ayiti. Nou te pran endepandans nou avèk zam, jodi a se a zam pou nou delivre peyi a. Viv Ansanm, Viv Ansanm lanse, e èske nou panse avèk Viv Ansanm, peyi Dayiti ap jwenn yon solisyon pa rapò avèk sa ke Repiblik Dominikèn ap fè Ayisyen parèy nou yo sibi anba zak malonèt ke nou konnen avèk desizyon prezidan Abinader li menm li pran pou kanpe travay kanal irigasyon sa k ap fèt Wanament. E chak jou nou repete l, men nou menm pi fò nan nou pa konprann sans li. Deviz nou se kisa l ye? L'union fait la force. Sa vle di, plis nou met tèt nou ansanm, plis nou met tèt nou ansanm e plis nou pi fò. Jodi a n ap gade pou n wè, lè tout geto sa yo met tèt yo ansanm, yo di yo p ap goumen antre yo, nou wè jan nou fò. G9 pou kont li, lè nou te met tèt nou ansanm, nou te fò anpil. Jodi a, lè n vin gen je pèp ki te met tèt li ansanm, ki vin fò, epi kounye a w vin gen je 9, je pèp ki met tèt yo ansanm, w a imajine w kisa sa fè. W a imajine w kisa sa fè. Jodi a, nou met tèt nou ansanm, nou konn fòs nou, nou konn kote nou prale. E sa k fè m di w talè a nou fè alyans sa, nou gen objektif nou, nou konn kote n vle rive. Objektif nou se on fwa pou tout kapote sistèm ki gen nan peyi an e rèv papa Desalin nan pou l reyalize. Kisa Desalin te vle pou peyi sa? Se te pou richès, se te pou richès peyi a pataje avèk pitit peyi a. Se te pou tout moun gen menm dwa, se pa sou koulè po w k ap detèmine ki moun ou dwe ye. Jodi a gen de kalite lekòl nan peyi a. Gen yon lekòl pou moun anwo, gen yon lekòl pou nou menm ki anba. Jodi a se tout sa yo, diskriminasyon, eksklizyon ki gen nan sosyete a pou n goumen kont li. Jodi a jenn gason ki sot Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, depi w parèt yon kote yo di w se bandi. Jenn gason ki soti Site Solèy, menm lè l pa konn manyen zam, li di yo di l se bandi. Sa valab pou Gran Ravin, pou Vilaj de Dye, pou Tibwa. E al wè gen seri de jounalis ki sou rezo sosyal yo, se sa sèlman yo fè. Pran imaj, foto seri de ti jenn gason ki chwazi kanpe goumen pou defann zòn yo, pou defann peyi yo, epi fè yo pase pou bandi. Jodi a, nou just di I don't care. Nou pa care de sa jounalis sa yo ap di. Nou gon objektif, nou gon wout, nou konn kote nou prale. Wout nou se kapote sistèm santi sa e kapote Ariel Henry an premye. Batay la, ki objektif? Dijan, Dijan, èske seryezman pèp la ka fotif oubyen motif de sa w di ki pral foti yon solisyon pou yo demen si Dye vle? Sa vle di kisa? Sa vle di ke èske yo ka kwè nan tout sa w di yo la, ke yo konnen demen si Dye vle? Goumen pou, goumen pou, goumen pou Sendomeng nan la, nan koulwa, li pa pwoblèm. Goumen pou jwenn yon solisyon pou yo viv, pou y al lekòl, pou yo manje, pou yo viv konvenableman, èske l ap solisyon? E jodi a, e pa yon bon maten Ayiti leve l vin jan l ye a. Se pandan plis pase 50 an, nèg n ap rele politisyen yo, nan movèz gouvènans mennen peyi a kote l ye la. E jodi a nou menm objektif nou klè, tout jenn gason ki nan katye popilè yo, nou gen yon objektif, nou gen yon ideyoloji, nou gen yon vizyon. Vizyon nou se goumen pou byennèt sosyal moun ki pi mal yo nan katye popilè yo, se goumen pou byennèt sosyal e ke pèp ayisyen an jeneral. Se sa ki objektif nou. Aprè lòt kesyon e dominiken, moun sa yo pa enpòtan pou nou. Moun sa yo panse yo fò pa rapò avèk movèz gouvènans ki genyen. Men le jou nou menm nou pran konsyans, jan w wè nou kòmanse pran konsyans la, nou rekonèt ke moun n ap kouri dèyè yo a e moun ki sanble nou. Le jou ke nou rekonèt ke moun n ap kidnape yo e moun ki sanble nou. E le jou ke nou pran konsyans sa yo, epi nou di nou met tèt nou ansanm, n ap aplike deviz nou ki se linyon fè lafòs, pa gen moun k ap ka kanpe devan nou. Sa vle di, èske w admèt, èske w admèt ke moun ki nan geto a konnen se avè w yo sanble? Se ou k ka pot solisyon pou yo vre? Èske w admèt sa? Moun nan geto yo, se avè w yo sanble e se ou k ap pot solisyon pou yo? E m pa konnen nan ki objektif ou di ke si nou admèt moun nan geto. Nou te toujou konnen moun ki nan geto yo sanble nou. Nou te toujou konnen ke nou menm, e sa k fè n pa janm chase moun nan geto yo. Nan katye kote ke nou menm nou gen kontwòl yo, w ap gade wè moun sa yo ap viv. Nou poko janm kouri dèyè moun k ap viv bò lakay nou. E sèl sa k genyen, politisyen te itilize lòt geto. Pa egzanp Bèlè, Ritimas, Maya, pou te goumen avèk nou. Jodi a pa gen ni Ritimas, ni Maya, ni Bèlè. Jodi a nou tout fè yon sèl. Jodi a gen viv ansanm. Manifestasyon sa ki nan lari a la e moun Riyèl Maya, moun Bèlè, moun Ritimas, yo tout fè yon sèl. Demen si Dye ve, nan rara m nan, n ap wè moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun Site Solèy, moun Lasalin. Jodi a e tèt ansanm n ap preche. E se deviz la n ap aplike, linyon fè lafòs. Sa ki enpòtan pou nou se sa yo. Jodi a, moun Solino ka retounen lakay yo alèz? E moun Solino, mesaj sa e pou nou. Retounen lakay nou. Moun Ritimas, mesaj sa e pou nou. Retounen lakay nou. Paske jodi a, sa nou gen bezwen, se yon kolabo ant tout moun geto yo pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka goumen kont sa k gen la. E mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, m ap fè tout efò m, tout sa m konnen, tout sa m kapab, pou non sèlman moun Solino tounen lakay yo, pou moun Kafou Fèy tou tounen lakay yo. E sa k fè nou an pou pale avèk tout jeneral yo, e ke pou nou wè kòman ansanm n ap poze kondisyon yo, n ap chache solisyon yo san nou pa tire yon kout zam antre nou, pou nou wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon pou tout moun tounen lakay yo. Barbecue, lè n fin jete Ariel Henry, èske nou konte plase yon moun oubyen se nou menm ki ap pran pouvwa a, nèg ak zam yo? Ann kite demen pale pou nou. Ann pale de prezan. Batay jodi a e goumen kont Ariel, demen lè n fin jete l n ap konn kisa n ap fè. Lè m nan tèt mache avèk Barbecue se lòt stil revolisyon. Se lòt stil, mwen m reprezante pèp la. Se pòtpawòl Bèlè. Jis lè m fè sa, se lòt mesaj m voye bay nèg yo. Paske sa, nèg yo menm, y ap itilize pwòp nèg nan katye pou nèg fè tiye moun tribò pa bò. Nou di non fò sa fini. Kounye a tout nèg yo pral fè yon sèl pou yo bay Ariel Henry yon repons. E pa nou t met zam nan men pèp la. E pa nou t met zam nan men nèg e sa yo di bandi yo. Nèg ki viktim, viktim yo. E pa nou t met zam nan men yo. Men jounen jodi a, nou wè, nou relanse batay la pou tout lemond ka gade, pou wè reyalite a. Paske nèg yo jounen jodi a pral fè yon sèl pou yo bay Ariel Henry yon repons. Èske w pa panse se politik k ap fèt dèyè tout sa k ap fèt la yo? Non, pa gen politik. M pral tou di yon bagay kote pa gen politik. Ou wè e gon nèg e swadizan e jounalis dominiken an te di yon bagay pral rele Barbecue pou yo. Non, pa gen bagay konsa. E lontan ou te ka fè l, men jounen jodi a Barbecue vin antre nan pèp. Li gen pèp li fè yon sèl alyans a pèp pou l ka sove nou. So tout lòt nèg yo fè yon sèl kou. krache dife, tout nèg yo fè yon sèl avèk pèp, popilasyon Bèlè a, pou pa tire sou yo. Men se te lontan, yo t ap menm anba tab, yo t ap kouri bay Babekyou kòb pou yo vin tiye moun, moun Wanament yo. Men jounen jodi a, yon lòt refleksyon fèt, yon lòt chita pale fèt. Yo vin wè reyalite a. Nèg yo di yo non, p ap fè anyen ak pèsonn moun. Men jounen jodi a tou, n ap di tout moun tou, men, pa gen kaka, pa gen rans nan bagay yo. Pase 30 septanm, gon kokennchenn e rasanbleman k pral fèt. Yon mès senbolik nan memwa tout moun ki te mouri yo. Apre mani, apre mès senbolik sa, n ap tou pran lari le 30 septanm. Se di nou sa, menm si m di se si se la 30 septanm. 8 è nan maten, tout moun nèt ap reyini. Tou de blan. Popilasyon ap pran lari. L ap pran lari, jan yo vle l, n ap pran l konsa. An nou di fò Ariel Henry ale! Ou gon mesaj alega de tout moun Wanament k ap gade w nan moman la? Bon, tout moun Wanament, nou renmen yo anpil. N ap deside fè tout fason nèt pou nou voye patisipasyon pa yo ba yo. N ap fè tout mwayen nèt posib. E nou va chita pale a tout nèg yo nèt, swadizan ki di yo ap ede, ap ede popilasyon, ap ede pèp la. Pou nèg sa yo menm ka voye e yon kontenè siman avèk tòn fè pou voye bay moun Wanament. Pase nou pral, nou wè, fò nou fè yon lòt kanal ankò. Pase yon sèl kanal nou genyen, nèg yo gen pwen de 11, y ap rele anmwey. Si w wè misye ap fè pil pil parad nan lari, makak li ye. Lè pèp ayisyen deside l, yo di l ap bagay. Ou mèt gen bato de lè, bato langyèt, e rans li ye. Pèp ayisyen m di w l ap peyi sa, peyi Dayiti. Ou kwè nan mistik peyi Dayiti? Mwen m kwè nan mistik peyi Dayiti anpil. Paske se ak zam nou pap ka konbat nèg yo. M kwè mistik peyi Dayiti anpil. Paske nou leve ladan l, nou grandi ladan l, nou leve nou jwenn li. Nou pa ka inyore li. Si n ap pran kilti nou, a se epòk lontan, pa t gen tout bagay sa yo. E paske nou inyore de kilti nou, n ap pran lòt kilti pa moun ki koz peyi a konsa. E m di w, kwè m si w vle. Ou menm ki parèt kot Babekyou n ap plenyen de sa, kwè m si w vle. Ayiti ap delivre. Patisipasyon pa nou lan konsèy sa la, sa nou pote nou menm kòm militan, se depa Ariel pou l ye. Paske nou menm nou pa gen okenn kote nou pral Ariel ankò lan peyi a. Nou pa gen okenn avan n ap fè Ariel, nou pa gen okenn bak nou ka fè Ariel, nou pa gen okenn negosyasyon nou gen pou n fè Ariel. Nou gen yon sèl negosyasyon pou n fè Ariel Henry, ki se sa l ye, se rache manyòk la bay tè a. Paske lè w ap byen gade vre, lè w ap gade tout sa k ap pase lan peyi a, tout kriz sa yo, tout masak sa yo, moun Kafoufèy k ap kouri kite kay yo, moun Dèlma 32, tout lòt kote k ap kite kay yo ke Ariel Henry pa janm di anyen pou moun sa yo ke jounen jodi a la ke nou pa gen anyen Ariel ap patisipe anndan peyi a pou n kore l, pa gen yon bagay Ariel ap fè lan peyi a pou n sipòte l paske Ariel pa gen lejitim, Ariel pa t pase devan, m ta di devan yon chanm, Ariel pa gen yon pèp ki te mete l. Paske ke Ariel son peyi l kidnape, son pèp li kidnape ke ak gwoup gang li yo, ak tout akolit li yo ki pou detwi nou, ki pou touye nou. Paske lè w ap byen gade, yo di w lekòl ouvè, men lekòl ouvè m pa wè kote, m pa wè lekòl la, menm la Repiblik Dominikèn, ti ayisyen nou yo pa ka al lekòl, dominiken ap touye yo lan lari, sa vle di ke pa gon moun k alèz nan peyi a la. Kounye a la, ke si Ariel ke gon bagay l ap fè ke anndan peyi a, l ap fè l pou gang li, l ap fè l pou akolit li, l ap fè l pou parèy li, li p ap fè l pou nou. Li p ap fè l pou nou menm pèp, li p ap fè l pou nou menm ayisyen k ap viv lan peyi a, k ap soufri. Ke sa m ka di m nou menm antanke militan ke nou menm, jounen jodi a la, nou pa gen anyen n ka negosye a Ariel, nou pa gen anyen n ka lan chita tande a Ariel, nou gen yon sèl solisyon a Ariel, ke se rache manyòk li, bay tè a. Mèsi. Bon, nou menm, baz Kawonabou, ki devan gran katye jeneral, nou konnen deja e jan nou toujou ap di l e nou toujou ap repete l, on est tous des Boyens d'origine, nou se pitit tè a. Tout sa n ap gade pasi e la, tout kote prèske nan 10 depatman an, sa k ap pase, jan frè nou ap mouri, jan moun ap boule moun. Sa pa fè nou plezi. Pou sa nou wè k ap pase jan Ayisyen ap detwi Ayisyen. Si jounen jodi a, nou bon, nou mèt di prezidan. Paske nou wè apre Ariel kiyès nou pral di ankò. Se li k minis sesi, se li k sela, se li k selòt. Bon, menm lè l t ap bon nou ta di li mete yon moun anndan enteryè, se toujou li menm k ap ki ap pase lòd men kijan pou travay la fèt. Jounen jodi a, Ariel pral reprezante, li pa pral pale ni pou madanm ni, li pa pral pale ni pou pitit li. Paske se pa madanm ni ki gen pwoblèm la, se pa pitit li. Se yon sanm, yon pèp. Se yon fè nòmal nou menm, antanke dè Boyen dorijin, n ap di Ariel, menm lè gen de kote n ap bat bravo pou ou men w pa zanmi Kawonabo. Kawonabo se zanmi peyi a. Ou genyen pou mete konson nan senti w pou al defann dwa nou. Dwa sa w wè vann tande Kawonabo ap piyone tout kote a, se atravè de eleksyon. Sa w sipoze al mete l sou tab la ki se yonn. De de, sekirite a. nou sipoze jwenn li, ou sipoze al ekspoze l sou tab la. 3, gade kisa dominiken yo ap fè nou la. Dlo pou ki ta fè nou fè manje, se lakay nèg yo nou pral achte bagay pou ki fè nou fè kansè. Lè nou, zye nou ouvè atravè de Jovenel Moïse, yo sòti kounye a pou yo ta tiye nou. Men, gen Bondye lavi, gen lwa yo. Ariel Henry, Ariel Henry, Ariel Henry, se pa misyon pa w pral fè, se misyon pèp ayisyen an. Nou plis anvi goumen ke nou fè bak. Pa fèmen je w devan Sendomeng. Pa al bat kò w devan Aminadel paske nou pa nan tan ti sousou, se yon dènye tan li ye. Sa k pou ki fèt la fòk li fèt pou Ayiti jwenn endepandans li. Si se dominiken yo pou nou manje atravè de sa y ap fè nou, nou pral manje yo pou nou jwenn endepandans nou. Epi Ariel Henry fè sa w ka fè a peyi a. Kawonabo! N ap di patisipasyon Ariel Henry, li p ap pote fwi, le pourquoi? Se paske se yon trip ki mete Ariel. Ariel pa konstitisyonèl. Se yon tèks sèlman ki mete yon premye minis. Ò, sa se yon bagay, sa se yon krim li ye. Sa se yon pi gwo mechanste yo te ka fè Ayiti. Paske pa gen yon peyi nan mond lan sa kapab pwodui. Sa vle di ke si mèt Ariel voye rele l, l al patisipe nan yon seremoni, se toujou kont Ayiti. Kòm Nasyonzini, se gen lòt peyi ki pa reyaji tankou Lèzetazini, ki p ap reyaji tankou Le Kanada. La sèlman nou konnen gen de pozisyon Ariel pran, nou genyen chans nou, nou kapab tankou Larisi kapab konbat li, Lachin kapab konbat li pou l fè konnen ke moun k ap viv Ayiti yo, yo se moun toujou. Men pou nou menm Ayisyen, nou pa rete kwè ke Ariel pral fè anyen k serye pou Ayiti, paske w ap gade yon ensekirite, de gang ki ranpli tout zòn metwopolitèn nan, a la kanpay, moun yo pa ka viv, men Ayiti gen yon dosye kanal la n ap jere avèk dominiken yo, Ariel pa ka pran de pozisyon, bon nou desu, Ariel pa dirijan ayisyen, Ariel se dirijan Lèzetazini, kòm gen rapò de fòs, jounen jodi an, nou poko kapab konbat li, paske rapò de fòs la pou bokou, nou pa gen zam, nou pa gen, nou manke konsète antre nou menm, men nou konnen, dans les jours à venir, nou menm, des combattants avisés, n ap mete ansanm pou nou ba Ariel yon repons pozitif. Kisa Ariel pral di? Men yon sèl pou bay Ariel ta al fè nan Nasyonzini. Se yon sèl bagay, li ta prale, yon sèl bagay la, pou l ta di sèlman li tire lareverans. Li fè yon jès patriyotik. Li kite pouvwa, li kite pouvwa bay, li kite pouvwa bay avèk yon prezidan pwovizwa, bay avèk yon gouvènman tranzisyon. Pou sa, sa rezoud pwoblèm peyi a, e sèl sa sèlman m ta wè. Men Ariel, men sa Ariel ap regle nan peyi a. Bon, bandi gentan pran tout zòn kote nou te ye. Mwen depi 24 avril m kite lakay mwen. Bandi pran lakay mwen. Nèg gran kote nèg gran vin pran lakay mwen. Ariel pa janm soti yon twit pou l ta di anyen pou nou. Non, pa gen grann chans ap soti. Yon sèl grenn chans pou t ap soti. Pou ta tou arete Ariel lòt bò a. Pou n ta di Nasyonzini, li mèt tou mare, li mèt tou mare moun li an. Pase pa anyen l ap regle. Se, yo t ap pale Jovenel, yon sèl bagay, nou felisite misye, nou felisite Ariel. Pase nou wè sa, nou wè sa Jovenel potko fè a. Li fè l pou li. Pase Jovenel e sèl Matisan sèlman. Li te met moun Matisan deyò. Men kounye a Ariel fè kontinite a. Li met moun Fò Mèkredi deyò, li met moun Site 9 deyò, li met moun Foucha deyò, li met moun Kafoufèy deyò. Se kounye a se moun Kafoufèy sèlman, moun t ap dòmi nan lari, t ap dòmi a la bèl etwal. Kounye a la nou pa, kounye a la nou pa konn ki sen pou nou rele. Kounye a la n ap di Ariel yon sèl bagay pou l ta fè pou nou. Pou yon sèl bagay, pou l ta bay pèp ayisyen yon chans, pou l ta ale, pou l ta retire kò l kote l ye a. 78èm asanble jeneral ke premye minis Ariel Henry al patisipe a, nou menm antanke sitwayen, nou menm antanke dirijan òganizasyon, nou pa atann ap gon rezilta k ap sòti. Se de pipitcha, paske se pa pou la premyè fwa e chita pale sa yo abitye fèt deja. Paske mwen m ret kwè antanke sitwayen, si gon pwoblèm ki pou rezoud kriz ensekirite gen nan peyi, nan pi gwo kriz ki nan peyi a se kriz ensekirite a. Se tout ayisyen nèt an jeneral, tout aktè politik ki pou mete tèt yo ansanm, ki pou rezoud pwoblèm kriz ki genyen la. Men vwayaj Ariel al chita avèk blan yo, dayè se menm blan yo ki mete sa k gen la nan peyi a la. Paske pwoblèm kriz la se Ayisyen ki pou rezoud li, a di nou pa atann a okenn rezilta k ap tonbe, paske se pa pou la premye fwa bagay sa abitye fèt deja. M ap voye yon mesaj bay sekretè jeneral Nasyonzini an, se moun sa yo se detache yo de pwoblèm Ayiti a wi, pou Ayisyen pran responsablite yo pou met sekirite nan peyi a, pou nou dote peyi a de yon lòt altènativ politik, de yon lòt pwojè de sosyete, jounen jodi a la pou nou rezoud pwoblèm ensekirite ki gen nan katye popilè yo, pwoblèm nèg a zam, bagay sa m te ka di nou nan peyi a, paske nou menm nou kapab, se paske se blan sa yo ki afebli nou, se sekretè jeneral Nasyonzini an ki afebli peyi a, ou konprann sa m vle di w la, paske se mete plis mwayen nan men lapolis la, ou konprann, nou gen mete plis mwayen bay militè nou gen an la pou rezoud pwoblèm kriz la, youn nan pi gwo pwoblèm nou gen nan peyi a, jan m sot di w la, se pwoblèm ensekirite a, nou ka rezoud li, men nèg yo demontre w, nèg yo demontre w pa konplo ke y ap fè ke nou pa ka rezoud pwoblèm nan, men nou menm nou ka rezoud pwoblèm nan.